E bonjou, bonjou, bonswa tout zanmi MK Lesaj Loto yo. E se sou non sa w ap jwenn nou, se sou non sa w ap jwenn nou sou YouTube zanmi m. Ok, e nou menm nou se youn nan moun ki konn fè aktyalite sou TikTok. Men pa rapò de kòmantè e nèg yo ap fè anba videyo mwen lage yo, TikTok plede voye mesaj ban mwen e deja TikTok bloke 3 kont pou mwen deja, ok. E nou menm nou chanje bagay la, nou oblije e sanse n ap gade kòman nou kapab bay TikTok la vag, ok. Men ou menm e ki rive la pou la premye fwa, moun ki konn MK Lesaj deja, nou menm nou pral frape sou YouTube la konsa, konsa nou pral frape. Ou menm ki rive pou premye fwa, n ap mande w yon grenn bagay w ap fè pou nou, w ap abòne avèk nou mezanmi. Ok, w ap abòne, epi tou w ap kite yon grenn like pou nou silvouplè. Ok, kite yon grenn like, epi tou pataje videyo a mezanmi, pou nou kapab jwenn notifikasyon yo, ok. E nan tiraj ki te fèt yè swa ki te 20 jen 2022 a mezanmi, nou menm nou pa rive bay anyen nan tiraj yè swa andedan VIP a, paske se pou VIP sèlman nou te travay, nou pa rive bay anyen paske e jan nèg yo tire bòlèt la la mezanmi, bagay yo melanje nan men nou, bagay yo melanje. N ap gade nèg yo ki bay 126 yè swa mezanmi, e 82 69, nou menm nou pa t gen youn nan boul sa yo, nou pa t gen youn nan boul sa yo. E nan, ok, sa e Florida, e nan New York la, nèg yo ki te bay, ok, nan New York la, nèg yo ki te bay 932 18 13 mezanmi. Se konsa nèg yo lage bòlèt la maten an mezanmi. Yè swa, se konsa nèg yo lage l. E ou menm ki zanmi MK Lesaj tout bon, lè w rive anba videyo sa, youn nan bagay w ap fè, w ap pataje e w ap, ok, w ap pataje videyo a e w ap kite yon grenn like pou nou mezanmi, pou nou kapab avanse. Moun TikTok yo mezanmi, moun TikTok yo, paske nou te kanpe sou chanèl sa kèk jou, se sou TikTok nou t ap lage, men moun TikTok yo ap fè vye kòmantè, ok, paske, e anplis yo pa renmen like tou, ok. So, nou menm nou vini la jodi a pou nou pote kèlke pwobabilite trè, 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 trè santi bon pou nou. Ok, tout moun ki konn jwe avèk MK Lesaj yo, tout moun ki gen kwayans nan mwen yo, tout moun ki gen konfyans nan mwen yo, ok, nou pral derape konsa maten an la, granm bonè. Nou pral derape konsa maten an, ou menm pa pase sou videyo a san ke ou pa kite yon grenn like, ok. E premye grenn boul n ap pote pou siveye maten an la, e premye grenn boul pè n ap pote pou ou ki se 11, ok, sa se yon boul pou nou peze fò. E 11, premye grenn boul pè nou pote pou ou maten an la, ki se 11. Tou dezyèm grenn boul la ki se 66. Ok, 11 66 se dezyèm grenn boul nou pote pou ou, ok. Boul pou nou plis kraze la se 11. Boul sa pwisan anpil pou maten an la. Jodi a ki se 21 jen 2022 mezanmi. Boul sa pwisan anpil, ok, pou nou kraze. E mezanmi nou pral derape konsa, ok, nou pral derape konsa. Maten an la pou nou pral frape yo la nan Florida e New York mezanmi. Premye grenn boul e n ap pote pou la, se nou menm 6 boul nou konnen m pote, ok, depi ou vle jwe ansanm avè m, nou pote 6 boul pou ou, ok. Premye grenn boul la ki se 89, ok, 89. E premye grenn boul nou pote pou ou, ok. Se premye grenn boul ki nou pote pou ou, paske dèyè 68, nèg yo plede bay 68, 68 mesye, ok. E nou wè sa, 68 fè la pluie et le beau temps, mesye. Il suffit ke nèg yo te kapab ba nou 89 la maten an la, ok. Yon lòt grenn boul ankò ke mwen jwenn nan tchèk men mesye, boul sa mwen pa ka pa pote l pou nou, ok. Boul sa mwen pa ka pa pote l. Byen ke nèg yo fè afè pa yo avèk bòlèt la, ok. Grenn boul sa m pa ka pa pote l, ki se 03 30 mesye. Se yon bèl pwobabilite, 03 30 pote pou ou, se yon bèl pwobabilite. Nou pote l pou ou mesye. Ok, boul sa nou menm, boul sa gen yon pwisans sou li maten an la. Se jodi a mete, boul sa gen yon pwisans sou li. Ok. E twazyèm grenn boul nou pote pou ou maten an la mezanmi, ki se 50. Ok. 50. 50 nou jwenn nan tchèk nou tou. Nou pote 50 pou ou la mezanmi. Ok, ou menm k ap jwe, ou pa neglije jwe ansanm avèk MK Lesage. Ok, tout moun ki konn kiyès ki MK Le Sage Lande an, yo konnen sa m ka fè deja, ok. E nou gen yon katriyèm grenn boul nou pote pou ou maten an, mezanmi, ki se yon boul retounèl, paske nèg yo bay 26, nèg yo plede bay 26, yo plede bay 26, boul sa se yon boul retounèl. E bon, m pap di li se yon boul retounèl, men, paske plede se 31 ki sòti, se pa 13, ok. Yè swa 13 la fè twazyèm lo, men just maten an m chwazi vin avè l, ok. M chwazi vin a 13 la ankò. Ok, dèyè 26, m chwazi vin a 13 la ankò, paske si nèg yo pa fè koken, yo kapab moute ansanm avè l. Yo kapab moute ansanm avè l. Ok. E nou rete 2 grenn boul pou nou fini. 2 grenn boul pou nou fini la, mezanmi. Lòt 2 grenn boul sa yo pou nou fini la. Mezanmi, nou genyen 39. 39, boul sa menm, li kole li menm, li pa vle soti. Ok, nou gen 39 la. Ok, nou gen 39 la, mezanmi. Kòm yon bèl pwobabilite. Epi tou lòt grenn boul nou gen, nou gen 24. Ok, nou gen 24 la, mezanmi. Ok, so, ou menm ki ta renmen jwe ansanm avè nou, m di yo sa deja, ou menm ki ta renmen jwe ansanm avè nou, men boul nou yo, men 6 boul nou gen yo. Ok, men 6 boul sa yo nou pote pou ou, depi ou vle jwe ansanm avè nou, sa se 6 grenn boul nou pote pou ou la, mezanmi. E ou menm ki ta renmen fè loto 3 ansanm avè nou tou, loto 3, si n ap jwe yon loto 3 maten an la, li pa lòt ke, n ap fè tèt loto 3 a konsa, mezanmi. N ap fè yo a 3, ok, n ap fè tèt loto yo a 3, ok. N ap fè, ta sipoze fè, e, 3 a 3, ok, 300, loto 3, ok. Loto 3, loto 3, n ap fè 311. Se m di nou boul sa pwisan anpil maten an. 311, 339, ok, 339, 339, waw, videyo an ti ka ap souke. 339, e n ap fè, 324. 324, sa e boul pou nou plis frape mwen maten an la. Ok, pou nou plis frape. N ap fè 350. Ok. Epi tou n ap fè 389. Ok, n ap fè 389. Se konsa la, mezanmi, nou kanpe pou maten an la. Ok, ou menm ki pral jwe, jwe ansanm avè nou konsa maten an la. N ap jwe nan New York. Ok, New York e Florida. Midi. Ok, se konsa la nou kanpe pou maten an la, mezanmi. Se zanmi pa nou, se zanmi pa nou, MK Lesage, mezanmi. M panse ke tout moun pral jwe maten an, e pa jwe san revè, ok? Bòlèt pa jwe san revè. Ou menm ki pase sou videyo sa, kite yon abòne, epi tou like, mezanmi. Se zanmi pa nou, MK Lesage, n ap retwouve pi ta pou yon lòt pi bèl videyo, pi move, pi caliente. Ok?